M ap fè foto a la. M ap fè, ok. Men prèv la kounye a, yo pa ka di manti. Ti fi sa m wè l de fwa. L ap di m sè, mwen m p ap pran sa non, men li. Ok. M byen kenbe l byen bon. Stéphane! Stéphane! Kòman nou ye la? Oh, madan Jonathan. E pa w gon bèl ti sè? Oh, wi, nou pa twò pi mal. Kòman kò a ye? Ou gon bèl sè? Ah, non, se Julissa. Julissa se mèt kay la. Kòman w ye, manmi? Oh, m byen kontan rekonèt ou, Julissa. Mwen menm tou. Ok. Ok, dakò. E menm te deyò a, e sa k fè m. Madan Jonathan, m pa bliye w non pou bagay la. M pa bliye w non. Non, m konnen w ap peye, m ap tann. Wi, wi. M konnen bagay yo pa fasil. Wi, m p ap rete non, so m pral depoze moun sa lakay li. So, n ap wè, n ap wè, wi, madan Jonathan. Ok, ok. Dakò. Ok. Girl, what's up? What's your name? Kounya e Stéphane w rele? Sa, Stéphane? E sa w ye tou? Stéphane nan se middle name ye. Non pa m se Mayko Stéphane Jean. Ok? Se sa k fè kòmsi bon ou wè l rele m Stéphane nan. La pa gen anyen ki nan sa. Non, se ki bagay nan sa. Kòmsi se sè mwen ye tou? Èske se sè mwen ye? Ah! Ou konnen, granmoun sa yo, depi yo wè ansanm avèk yon moun, yo toujou ap di frè, sè, bagay sa yo. Ou konnen nan koutim nou, granmoun yo nou toujou rele yo tantann, tonton, epi yo rele yo frè, sè, petèt se sa k fè sa. Si, pa fè bagay konsa. Ou konnen m renmen w anpil. Sa, ou konnen ke m renmen w anpil, so m p ap fè w bagay konsa. Pa fè sa, bebe. Ou konnen m renmen w anpil. Pa, non, pou sa madanm lan di la, ou gentan ap ban m pwoblèm konsa. Lòt jou ou vin lakay la, ou fè m yon sipriz la, m pa t menm atann, m pa gen pwoblèm avè w. Pou paske moun nan rele m, middle name mwen, ou gen pwoblèm. Ebyen cheri, non pa m se Michael Stéphane Jean. Ou pa t ka just te di m sa pou sa se Michael. Non, sa pa t enpòtan bebe. Pa enkyete w cheri. Ou konn, m p ap fè w bagay ki dèyè. See the client, limitless mentally, yeah. Defwa m santi m anlè, defwa m santi m atè. Defwa m santi m mwen, defwa m santi m lwen. Defwa m oze poze lavi kesyon, pouki kè m pa janm kontan di m. Di m pou ki rezon. Si m toujou serye m pa janm souri. Si menm nan foto m pa janm souri. Se ke kè mare li pa ka kouri. Dèfwa m konn rete m panse ak lavi yo m prefere mouri. Anpil bon zanmi m konn ban m kou nan do. Anpil ènmi m reyini ban m mato. E alò? M anfòm wi, ou menm? M pa lakay mwen non, kote m ye la? Sa w genyen? Ou anvi wè m? Kiyès ki di w m anvi wè w mwen menm? Si se pou sa ki te pase lòt jou an, so si ou deside w pou ban m tout verite kounye a, m panse ke m prè pou m tande w, men si se pou bay plis manti, ou pa bezwen vini. Enben ok, m ap voye location mwen ba ou, wa vin jwenn mwen kote m ye a. Enben ok. Yeah, bye bye. Kè m pa fè mal pou Christelle. Paske. Ou gen kè di, ou pa ka di sa. Se pa kè di. Non, l ap soufri kounye a la, li di konsa Stéphane gon bon fanm. Li marye. Stéphane nan ka gen yon fanm vre wi. Bon poukisa l pa janm montre nou nèg lan? Li pa gen rezon, li pa ka. Ki rezon l gen pou l pa ka montre nèg lan? Li pa gen tan, ou wè Christelle pa gen tan, right? E sa fè ap pran fanm li nan. Li pa gen tan, l ap okipe nèg, l ap achte machin, mete anba bouda nèg, pou nèg fè Uber, pandan ke mwen menm la m pa menm gon yon bekàn menm pou m ta woule. Men se mari l wi. Mennaj li. Sa m ye pou li. Fè l plezi. Sa m ye pou li. Zanmi. Anben, li te ka ban mwen pou m al fè Uber tou wi. M t ap byen fè l. Ou t ap fè l? Ou ta pral pran machin sa, ou ta pral mache vire ansanm avèk Non, m t ap fè. Non, m pa t ap ka fè Uber paske, ou konnen, y ap pran fanm. Talè m wè yo mete m nan yon konntenè m al Panama. See the client. Hey. Kòman la, cheri? Anfòm? Yeah, m la. Ah, m kontan wè w la. Yeah, m kontan wè w. Menm lè m konnen ke ou fache ansanm avèk mwen pou sa k te pase an. Men m kontan wè w kanmenm. Sa w fè la? Kisa w vin fè la? M vin pase du temps. Ok, sa bon. Ban m di w yon bagay, men lòt jou, lè ke w te vini lakay lan, m te tande sa ke w te di an, cheri, e ke m te konprann ou, ok? Nan lavi, w ap toujou jwenn moun kòmsi konsa, ki pa wè, kòmsi ki pa ta renmen wè kòmsi de moun kòmsi ki renmen ap avanse. So, m ka konprann sa. But tout verite ke m kapab ba w, se ke gon demwazèl ke m te renmen ansanm avè l pandan ke m te Boston an, tout sa, se yon moun ki te vrèman jalouz anpil. Ok, se yonn nan rezon menm ki fè ke bon m te kite lòt bò an, bagay sa yo, e ke m te vini la, m te rankontre w, menm lè ke m te retounen lòt bò a, ou te still nan kè m, e ke kounye a m deside vin rete ansanm avè w isit la. Ok? M si e sèten ke se moun sa lòt bò an k ap fè bagay sa yo. Se pa paske m gen yon moun ke m marye, m pa marye cheri. E si ke m gen m marye, se avè w mwen ta ye. Bagay serye. So, tout bon cheri. Pa gen nil rezon pou ke kòmsi bon m te la konsa ansanm avè w, m ap viv jan de vi sa yo ansanm avè w. Epi, non, m pa t ap fè sa. M pa t ap kite w kòmsi w ap envesti nan mwen konsa si m pa t gen yon enterè nan ou. Ou konprann mwen? So ke pa enkyete moun kòmsi k ap pale bagay sa yo. Mande. E sa w di, men pa fè m sekrè ankò, paske ou pa t janm di m sa. Pa gen sekrè. E poukisa Se jis kòmsi ke m pa t santi m alèz pou ke m t ap eksplike w sa. M te santi m anbarase un petit peu. Ok, men nan kisa ke ou ye ansanm avè l ki fè ke l ka rele nan telefòn mwen? Kote l jwenn nimewo a? M pa konnen sa, m pa gen eksplikasyon pou sa, m pa konnen kòman l fè jwenn nimewo an, kòman l fè pa jwenn li. But sèl sa ke m konnen, se ke m te gen yon relasyon ansanm avèk moun sa, li fini, petèt jalouzi kounye a, li wè se ke n ap byen pase, bagay sa yo. But, pa gen anyen pou enkyete w a li kounye a la, ok? So, ok, m vle ke ou pwomèt mwen ke sa yo pa repete ankò. Cheri, sa p ap rive ankò. Sa yo p ap repete ankò. Ou mèt kwè m, ok? Wè, sou lavi manman m, m jire sa, sa p ap repete ankò. M ta swete sa. E si sa fèt, kisa pou m fè w? Cheri, ou wè, ou p ap rive nan sitiyasyon sa pou sa rive, cheri. Ok? Mwen, m p ap mete w nan sitiyasyon konsa pou sa rive. So, pa enkyete w. Ou konprann? Anpil bon zanmi m konn ban m kou nan do. Anpil ènmi m reyini ban m mato. Se sa lavi, chak jou mwen nan tèt cho. Menm lè gwo lapli m ap mache sou yon tè cho. Lavi pa w ka diferan de lavi pa m. E konsa pa nou chak la ka diferan de lavi pa l. Si w wè m ap mache dlo ap koule nan je m. Se pou frè ak sè m ki nan lari k ap dòmi san manje. Kòman w ye pitit? Ah nou la n poze, n ap gade. Moun pa wè moun menm non. Ah pitit m la m poze. Ba m tande w aprè bagay la non pitit. Pitit, konnen m la m poze, m poze. M ap gade. Ou wè sa sa k rive m, ou bèl wi. Oh kòm toujou. Ou bèl tou wi pitit. Konnen cheri. Limena yo nan lari a nou pral kraze pòdi. Pitit, m pa ka wait pou m rive nan pòdi sa tou non. Woy! Mwen m pa ka wait tou paske m byen bezwen konn Stéphane sa. Oh pitit, nan men wè jan pitit sa ap pale de Stéphane, on Stéphane m tande nan tèt moun everyday. Ou konn kote a pitit? Ya, m konnen. Ebyen ok pitit, w a direct mwen oubyen m ka tou ba w kondwi tou pa m konnen. M pa kondwi, m pa kondwi mèt ale. Mwen pa m ou vle fè anyen menm ou menm? M la sou sa. Waw. Antoulèka pitit se fete nou pral fete. Kote m fè la ankò la? Ah, m vire la. Vire la? Ok. Machin ou a bagay, sa l genyen? Sa m santi, m pa konn ki pwoblèm la ban m. Depi avan la ban m yon pwoblèm wi madanm. Si ta mekanisyen sa yo vòlè. Pake la, pake la, pake la. Avanse pou pake. Lè machin nan genlè vle stop avè nou wi men. Yeah. Ban m pake la, tande m tcheke. Piga bagay la al gate sann nou la non. Sann? Li te fè w sa deja, li te stop avè w? Yeah pitit, kilè sa l stop avè m nan lari a wi pitit. Ou ta di m, bon mwen ta konsa madanm, ou pa vin dèyè m la. Ou pa ta trip sou mwen konsa, men Talè nèg mwen vin dèyè m. Oh, he, he, kote m pran la? Bon, m pa janm tande w lage m nan Miami, w ap pyafe kounya. Desann pou al gade sa Tchòkò la genyen, pitit. Hey, ou wè bagay sa ta vin fè nou wont la? Hey, bon. Chérie, m ap prezante w Patricia, Patricia, Mesye Stéphane. Hey, hey. Stéphane. Patricia. Enchanté. M ap prezante w mennaj mwen, se Mario. Mario, enchanté. Bonswa, Mesye Stéphane, sa fè m plezi pou rankontre w. Plezi. M tande pale anpil byen de ou menm. Vrèman, Mesye Mario. Sa fè m plezi. Ou konnen, sa fè m plezi pou mwen tou. An pasan, sanble avèk yon moun m rekonèt. On ti moman. Paske demen si Dye ve, misye pral vwayaje. Ah cheri, ann ale, w ap kite mès sa. Bon, kòm m fè Uber nan lari an, m nan lari an chak jou, petèt ke ou te ka youn nan pasaje m. Yeah. Uber sa m fè, patnè? Oh wi, wi, Uber m fè. Se sa m tande. Yeah, Uber m fè. Sa se madanm nan? Yeah, se madanm mwen Christelle. Si w pèmèt mwen, mwen vrèman kontan. Uber sa yo non papa. Oh, gade. Madanm li la. M konnen, m konnen, m konnen. Oh! Se pa ti nèg a Christelle la? Bon, sanble gen yon lòt fi ankò. Yo pa wè m non. M pral di sa. M ap di Christelle sa wi gen yon lòt fanm. Oh, oh, oh. Yo pa wè si m la. M ap di sa. M pral di sa. Sa se twòp. Men sa fè m plezi. Ou ka konprann mwen, Patricia. Ou konnen lè w gen afè pa w, fò w pwoteje l nan sans. M konprann. Ou konprann? M konprann. Dakò, pa gen pwoblèm. Bon, se yon plezi m te kapab rekonèt nou. Mwen tou. Ya, ou konnen Christelle, li gen anpil zanmi. E ke m pa t janm gen chans rankontre youn nan zanmi l yo. M byen kontan jodi a se jou w. Sa fè m plezi. Bon, lòt medam yo ap vini wi. Ah, ok, n ap tann yo. Yeah. Sa fè m plezi. Mèsi, dakò, nou la, nou la. Sa ta vin fè m wont la, piti. Hey, ban m tcheke machin nan mwen, pitit. Konsa bagay sa ap fè m wont nan lari a mwen ye wi. Men kawotchou an pa bon non, min. Bon, poutèt sa ou pa janm wè kawotchou machin. Machin ou toujou ap bay Aprè m ranje l, madanm, kòm pa fè li, se pou sa bon m pa yon mawon w ap fè kòb ou kenbe Ki kòb m ap fè a? Ki kòb m ap fè a? Sa vle di kòb nèg mwen an ban mwen an pou m pote l ba ou? Pou m pote l ba ou? E mwen, wou gon Bogota, lè w gen Bogota konsa kite l. Kounya la, kiyès ki pa t ou gen kòb pou bay pou A ki sa m bay? Cheri, m ap vini, tande, m al fè yon bagay. Ok. Nou mèt pale, mesye dam, m ap vini. La, nou la. Sa va. Nou la. Fache monchè. N ap fè yon fèt. Nou envite l, nou pa di l vin yon fanm, epi nou poko fanm mwen. Mwen pa pou kont mwen nan yon fèt men, men nou tout a fanm pa nou. Kòm madanm mwen di li gen zanmi l k ap vini la, so. W ap jwenn wi. Pa enkyete w. Pa enkyete m, mwen renmen sa. Tout bagay gentan set up, sanble mwen menm m ap jwenn ti pa m nan tou. Mwen gen youn deja wi. Ou pa gen youn la deja? Toujou gon ti jalouzi w ap fè ou menm. Mwen a misye pa bezwen w mèt pran m. Pa gen pwoblèm non. Si l ap rete. Lè w fini, ou wè nou pale. Bon, m ap vini. M ap tann ou. Dakò, m ap vini. Ok. Ok chérie. Ou konnen m renmen w anpil, pa vre? M konsidere w tankou se timoun m genyen yo. M konn sa. Ok. M gen yon bagay trè trè enpòtan m ap di w. Men pou aswè a m p ap ka di w li kounye a. Sa fè sa. M ap gentan di w li aprè fèt. Ou tande? Sa fè sa. M ap di w li. Lè pou m di w li, m ap di w li. Men jodi a. Men se yon bagay grav. Non, jodi a m pa ka di w li kounye a. Konsa, p ap gen pwoblèm nan fèt la. Enben ok. So, aprè fèt, m ap pase kote w. Si w pa pase, m byen anvi wè manman w, m ap vin kote w. Enben ok. Ok, ok. Dakò. Mèsi. Pa di anyen non. Non, non. Ok. Mesye, se konsa ke nou wè bagay la ye la. Nou fè jan travay, fò nou jwenn yon fanm, yon bagay. Nou pa ka fè tankou m, mesye. Ou vle m sou? M poko menm fin ak sa. Mesye, plezi li ye. Mèsi anpil wi, madanm. M pa menm konn si m ap ka kontinye. Ah. Depi se pou sa, misye gentan nan Uber l ap depoze w. Ah. Bagay yo pa chè non. M dakò. Kote w rete? Konbyen mal ou gen la? Ban m rele Christelle. Christelle sa li ka nan pòdyen l ap gouye avèk nèg li, li pa menm pran telefòn. Antouka fò n degaje nou n al nan pòdyen an. A kisa w prale? Ou gen kòb pou pran Uber? W ale m ale tou madanm. Ki a kisa m prale? M gen kòb. Ebyen kounya n ap rate bèl pòdyen sa. Jan m te bezwen konnen Stéphane, Stéphane. Ya Julissa, kote w ye toujou dat sa? Sa w genyen? Ou pa vini? Machin nan pran pàn e nou pa gen kòb pou n pran. Pou m vin chèche w? Bon w konnen m pa ka kite fèt la epi w di pou m vin chèche w? W anraje machè. Kijan m pa bezwen vini an? Alò? Men tifi an fèmen nan figi m wi, li di m pa bezwen vini ankò. Kòman w pa bezwen vini an? Li di Stéphane pa ka kite l. On Stéphane, on Stéphane, on Stéphane. Se gèlè Stéphane li pa vle nou rekonèt jodi a. Kounya m ta di baby an vin dèyè mwen, li nan travay. M jwenn li, m ap travay overnight so m pa twò gen tan nan moman an la, lè aswè, so se pa fòt mwen cheri. Sa vle di ou menm pou tout maten jounen w ap fè chawa nan lari ou pa gon nèg. Ou ka di Orlando. Orlando? Yeah. Yo pap vini non. Yo pap vini cheri? Non, yo gen pann kawotchou. Se sa ankò? Pann kawotchou yo genyen. Jis Orlando pou fanm. Ebyen al chèche yo, kote mwen menm yo m pa ka kite fèt la. Kè m fè m mal pou ou. Lè konsa lè w ap vini, lè w ap vini konsa, mache avè pa w, mache avè pa w, W ap fè m fè jalouzi kounya. Paske ou pa vle di sa. M ta byen renmen rekonèt sa. W a gentan rekonèt yo. Christelle, ou te konnen jan m kontan m te konn ap vini la, m pa gen san di. Tèt chaje. Ah monchè, ou pa dwe pale konsa non, ou pa dwe pale konsa. Manmi, manmi, si ou te kapab ede m nan sitiyasyon sa, si w bòn wi, manmi w ap fè m pase. Si w ka bay ti konsèy pou mwen, sa pa deranje m non Christelle. Non, ou pa di bon bagay, pa mande mal pou mwen. Non, manmi, konpliman pa bezwen toufe, nou ka jere. Ebyen, antouka, cheri, m panse ke yon lòt fwa, nou ka vin rankontre medam yo. Yo, brother pa m, sorry for you, man. Non, non, nèg sa bad, envite fanm yo bay. Nou pa ka kite tout sèlman de Men yo t ap vini, yo te gentan nan wout. Se paske machin nan pran pann kawotchou an ki fè yo, so. Yo voye foto pou ou? Yo pa voye okenn foto pou ou, kote yo? Èske ou pa chèche yo? Non. Ah, ou nan detektiv wi. Bogota, y ap monte Bogota. Ah, pa pale dousman. Pa di sa non, pa di sa non, kote sa di Bogota k ap monte Bogota. Eh, pa gen manje. Tèt chaje. Se sa. Gen manje, gen manje. Pa manje, wi. M dakò. Pa gen, pa manje. M dakò, m dakò, m dakò. Ok, sa mal. M ap prepare manje a. Dakò, wi. M ap prepare manje. Gade w, m pap janm bouke wè w. Di nou pale, n ap fè makak. Menm si l ap vini. L ap di nou pou nou peye. Pou nou peye pou ki? Paske l ap gade nou, se sa. Ann ale. Ki rezon? Epi tou, ou wè l pa gen travay. Ou wè l pa gen. Bon, Stéphane.